Medam e mesye, bonjou, bonswa, kòman nou ye? Elfonel TV salye nou e l ap pwofite remèsye tout moun ki deja abòne avèk chanèl la e l remèsye ou tou ki pral abòne avèk chanèl la. Abòne avèk Elfonel TV se abòne avèk yon edikasyon, se abòne avèk yon pakèt enfòmasyon. Aben, m konseye nou tande videyo a, epi sa k enpòtan pou n poze kesyon, poze kesyon, sa k enpòtan pou nou fè rechèch nou menm menm, fè rechèch nou menm menm pèsonèlman. Li trè enpòtan, jodi a kisa n ap pale, n ap pale de sajès. La sajès, kisa k sajès la? Sajès soti nan mo grèk ou di l ki se sofya. Ok? Li se sofya. Si w te vle bay yon definisyon avèk sajès, ou t ap di ke se yon konsèp ke ou itilize pou kalifye konpòteman yon moun. Ok? Pou kalifye konpòteman yon moun. Konpòteman yon moun soti apati de la sajès. Donk, pou m di yon moun gen bon konpòteman, fòk el gen sajès. Si moun nan pa gen sajès, li pap ka genyen yon bon konpòteman. Donk, imedyatman ou gen sa k rele sajès, w ap genyen tou yon bon konpòteman. Pa bliye m di nou ke sajès la soti nan yon mo grèk, mo grèk la ki se sofya. Ok? Mo grèk la ki se sofya. M te di w si w vle bay yon definisyon avèk mo sajès la, ou t ap di se yon konsèp ke ou itilize pou kalifye oubyen pou idantifye konpòteman yon moun. Konpòteman yon moun. Nan sajès la, li gen plizyè lòt mo, li gen plizyè lòt tèm ki apwopriye avè l. Ok? Li gen plizyè lòt tèm ki apwopriye avè l, ki sa l ye? Gen sa k rele tanperans, gen sa k rele la conscience de soi et des autres. Wè, premyèman, se la conscience de soi et des autres. Dezyèmman, se tanperans. Twazyèmman, se pridans. Wè, twazyèmman, se pridans. Katriyèmman, se senserite. Epi, senkyèmman, se le discernement. Disèneman an, ki sa l ye? Disèneman apiye sou ou menm menm. Disèneman, la disèneman apiye sur soi. Ok? Sa vle di, ou menm ki gen sajès, w ap deja gen yon konpòteman ki kalifye fason w ye menm. Ou menm ki gen sajès, ou menm ki gen sajès, depi w moun wè w, l ap gentan wè w gen sajès. Sa va apati de konpòteman ke ou pral kalifye èske ou gen sajès oubyen ou pa gen sajès. Medam, mesye, donk nan yon lòt videyo, m ap, tou le 5 tèm sa yo, m ap defini yo pou nou. M ap di yo kòman ou kapab, lè m pale de konsyans de swa e dè zot la, m ap di w kòman w ka, kòman l ye, kòman w ap itilize l. Lè m pale de pridans lan, m ap di w li. Lè m pale w de tanperans lan, m ap eksplike w tout sa yo nan yon lòt tèm. Aben, m konseye w, si w poko abòne avèk chanèl Elfonel TV, kouri abòne l. Paske gen yon pakèt enfòmasyon ki trè trè enpòtan pou nou. Mèsi, a la pwochèn.